Vrèman senp. Vrèman senp yes. Yes. Tann, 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 tann. Franchman, se yon prank. Se yon prank. E asireman, se si ke l pa pou mwen. Kòman li pa pou ou a? M si ke m pale kreyòl. Ou konprann sa m di a. Li pa pou mwen. M te gen lòt mennaj? Demen si Dye vle lè m marye, demen si Dye vle pou m fyè, lè m pase lakay ou pou m jwenn yon ti ji glase pou m bwè. Moun sa pitit pot pou pot repoze. Wi manman, wi se sa. Kounye a w bay, ou tout bagay fini ou bay, bay moun sa. Yes, pou gwo cheve sa yo, pa moun pou, e mwen menm pè yo. Se pa sa non, m ansent wi. I still see your shadow in my room at night. Echoes of your laughter, but it don't feel right. Your picture's on my phone, but you're miles away. Sa gen? Sa gen? Kounya Dave, ou gen kè w pase sou mwen w pa rele m? E kijan w te vle m te fè? Kijan w te vle m pase? Ah bon? Kounya w di t ap bliye m? Se pa yon kesyon de bliye. Se yon kesyon de prensip, ok? Prensip? Ki prensip? Dayè m pa sipoze fè tout tan sa ki m ap pale avè w la. Ou te reflechi a pwopozisyon m te pwopoze w la? E alò? Se pa sa pwoblèm nan. Se kisa w deside? Bon, m te pale avè w deja, Dave. Ou serye la? M te pale avè w, Dave. Mwen te di w m ap fè pitit la, ok? Wi, m te di w Jonas dakò m fè pitit la. Oh, Kala! Sa w gon chita frèt konsa? M pa gen anyen non. Enben Kala mwen, de je m pa nan tèt mwen. Si jan m depi lòt bò m ap gade w, figi w make 20 jen 20 avril, w ap depanse, w ap depanse pou epav, w ap depanse pou moun ki pa ka itil ou, fò figi w mare konsa. Kòman sa, si mwen pa itil ou, ki sa w fè? Kala, ann kite sa cheri. E, m gon bagay e papa w te kite pou m te fè pou ou wi. Wi, se yon travay. Ou konnen papa w pati. Epi avan l te pati, li te pale avè m. Epi, li te di m men sa pou m te fè pou ou. Kala, ban m mete w dwat kote m vle w ye a. Kala wè fanmi sa w ap gade la a, nou pa ka pran nenpòt moun ladan l. Epi moun nan pa gen lajan, ou pa ka rantre nan fanmi sa. Kreyòl ou pa konprann? Èske kreyòl ou pa konprann? M pa konprann kreyòl. Non men, si m pale avè w konsa, m poko ateri, ou gentan ap fliche. Mwen vle di fanmi sa a, se ou pa ka gen kòb Kala pou al pran sa a m ap gade la a. Kot sa w al pran la a? E sa twalèt la, travay sa twalèt lan ki te pou fè a? Oubyen se yon lòt travay? Paske m wè w pa mye plase pou w ap pale de bagay sa a. Oh! Si frè m pa la, se mwen k ranplase frè m wi. Ki kote l ale l pa la a? Oh! Li fè yon deplasman. Egzakteman! Li te ka gen yon bagay pou l te fè, oke l gentan konnen m ka fè l, epi l kite pou m fè l. Men oparavan l pa t te fè bagay sa yo. Kala ban m di w yon bagay. Mwen byen kontan ke ou deside fè l. Bon, m te gentan di w m ap fè l deja, bebe. Sa k pran w la? Sa k pase? Gen bagay m poko pale. Ou konn piti sa a, lè ki fèt, se nan men l l ap ye. Ou konn se mwen k ap leve l. M p ap dakò pitit mwen leve nan men makòn mwen. Ok? Piti sa pou fèt, l ap sou responsablite m. L ap nan men m. M pa konn si se sa Mauna ap ye, si se yon lòt kote ou pral avè l tèt ou, si se yon lòt pitit ou pral fè pou li, men pitit pa m nan, sa ki pa m nan, li p ap leve nan kay la. Dave, ban m di w yon bagay. Ou serye la? Ou serye la, Dave? Non, pa di m sot bwè kleren. Kleren! Kleren! Ou konnen trè byen. Rezon ki fè m ap aksepte fè timoun nan se paske m di Jonas sa e li pa sou papa e li dakò pou fè timoun nan. E apre, lè m fin fè timoun sa, kisa m pral di l pandan se tan m pral fè timoun sa? W ap fè moun. Pitit sa kounya e pa rele Jonas papa. M pa di sa. E pa di sa men kiyès ki pral leve l? Pa bliye relasyon nou an se relasyon sekrè l te ye ant mwen menm avè w. Kounye a ou pa oblije ap fè moun pou mwen Dave. Ou serye? E pou m rive brèf, tankou ti gason sa w renmen avè l la, l pa bon pou ou, w ap peye depanse. Fè m kado. Kòman w ap depanse pou li a? Sa w ap di la? Kòman moun depanse pou moun? Kòman w ap depanse pou li a? M renmen yon moun, m ansanm avè l, bon malgre l pa t menm vle, menm annik pale ansanm avèk papa m, papa m fè m di m sa pou m fè, epi m fè sa pou m fè, epi m pran nèg la. Kounye a w ap di konsa m ap depanse pou li. Nan kisa m ap depanse pou li? An di se mwen, si ap sot ban m kòb, si w wè nan moman la fi poko ban mwen lajan, se paske legliz la pa gen ofrann, yo pa konn fè ofrann, men depi yo fè ofrann m ap jwenn lajan. Ah bon? Ah! Se ofrann w ap tann lè yo fè ofrann pou l ba w ti kòb? Kon son frè legliz li ye, nòmal. Ou pa fè m kado l Kala. Fè m kado l paske m gen pou m bay dyab mwen manje la. M ta tou fann ti sa a. Fò kado kiyès? Ou pa konn li. Fò kado kiyès? Ti enpav la! Kado a wi. Ti enpav la! Konsa l itil. Bon, bon. Se ta fò kado l te ye wi. Sèl si pa ta gon bèl ti fanm nan janm li sèlman. Sèl si pa t gon bèl ti fanm nan janm li sèlman m te ka fò kado. Konprann. Kala, ou sou? Ou bwè kleren? Ou fimen pwèl ou? Kote m soti pou vin la pou vin pale m de mesye a. W ap di, oh, e sa k fè w di e papa m, papa m ba w fè yon misyon pou li, ba w pito fè yon travay pou li a. Se sa tonton. M di w fè m kado ti sa. Nou vann li, nou fè ti kòb. Kounya w di m konsa, li se isi, li se lòtbò, li bagay, li se isi. Met nan m sou pito tande. Nan mwen byen pase tèt mwen ok. Sa w ap depale. Sispann Dave, ann kite bagay sa yo, ann rekòmanse jan nou. Oh machè konn sa k pase pitit mwen an lè l fin fèt l ap nan men m e sesi si w pa gen tan pou di Jonas kisa e pou mwen li m pral di sa. Non, m ap tou fè Dave. Ou pa ka fè yon bagay konsa ditou. M gen enpresyon tout tan sa w fè avè m nan ou pa konn kiyès ki Dave. Dave, ban m di w yon bagay. Ou pa konn kiyès mwen ye. Ou panse ke lè w al di Jonas ke ou avè m oubyen pitit la ta pou ou a, mwen menm mwen pral ret avè w? Ah se kounye a m aprann ke pa t janm renmen m vrèman. Sonje ke, non, se pa kesyon m pa t janm renmen w. Wè se sa l ye. Ou vle sal repitasyon m, pa vre? Se pa te kesyon de sal repitasyon. Dave, ou wè, franchman m te fè yon gwo erè paske m te kite tèt m, kè m mennen m kote tèt m pa t vle mennen m. Si m te konn se sa w ta pral di, si m te konn se konsa w ta pral konsevwa choz yo, anfen, m pa t ap rive jiske la avè w. Sa vle di, Se pa ke m pa renmen w, mwen renmen w. Akoz de vye kapris ou yo, m dakò pitit mwen leve san lanmou papa l. L ap toujou leve ak lanmou papa l. Sa ka rive m toujou, m pa mennen pitit la ba w lakay ou. Kòman w mennen l ban m lakay la? Kòmsi mwen m pa ta bezwen w lè pou m dòmi ak pitit mwen tou? M pa ta bezwen w lè pou pitit mwen dòmi. Pa posib. Sa vle di, ou pito relasyon mwen menm avè w la, ke relasyon, ou prefere kraze relasyon Jonas la, pa vre? 10 000 fwa. 10 000 fwa, e mwen menm? M ap rete avè m. M ap rete avè w. Se sa w panse? Se sa l ta dwe ye. Sa sa vle di la? Pou m fè w kado, sa kòman pou m fè w kado tou touye l? Egzakteman! Yon pòv konsa pa dwe antre la a! Kala ban m di w. E wè misyon frè m kite pou m fè a? M pa ka pa fè l. Ki misyon w kite pou m fè la? M gentan ba w misyon, m te gentan di w misyon w deja. Franchman tout sa w di m yo la m pa konprann anyen nan sa w sot di yo la. Franchman w pale kreyòl m pa konprann. Bon mwen si te pale yon lòt lang m ta eseye konprann. Enben Kala, e vle pa vle, sa w wè m di a se li k ap pase. Enben ok, Paske nou menm nou pa konn tounen sou desizyon nou. Enben ok, twalèt an. E, ah bon, m byen kontan ou di twalèt an, paske si twalèt an pa la, se mwen k ap pase. Sa w wè nou di n ap fè a, e li n ap fè. Lè w ap pale, pa di nou, di ou. Kòman? Paske papa m p ap gen nul dwa pou l di sa l ap di a, paske se li ki te ban m otorizasyon pou l te di frè a. Bon, l ap vin di met papa m ladan l. Ala wè bagay w ap pale la, e m pa fin renmen l non. Si papa w kite yon bagay pou m fè, m fin kote w m di w men sa, men sa k ap bon, men sa k pa bon. Ou pa di w kanpe konsa non. Jan w ap pale la se kòmsi ou pa konprann sa m ap pale. Ou bon konn yon bagay wè epi yo te met devan w te vin la silvouplè pran l tounen mete l devan ankò pou mwen. Enben Kala. Sa w ap di an la, m vrèman pa konprann. Kala, ou konn tonton w deja wi. Li rele san pitye nèg kè mi pa fè limen. Ou konnen mwen menm nou pa konn fè limyè nou menm. Epi, wè, dezyèm epi, e twalèt an. Nou gen tan nou devan nou pou nou jere tout bagay. Ti sa w pa vle a, n ap jere l pou ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M di w epav la fè m kado l, w ap fè stipid. Li nan masisi. Gadon koze mesye. Pou mouche a sot kote l soti pou l di konsa pou m fè l kado kiyès? Kiyès pou m fè kado a? Papa m ki konn misyon. Chache fotograf. Bagay la klè douvan w la, se ou k pa janm wè l. M swete w konprann, ou tande e sezi sa m pral di a. M ap tande wi sè mwen. Jonas se mari m. Mwen gen 3 zan depi m marye avè l. Mwen apèn rankontre l, non sèlman gen 1. E on moun Bondye ban m, ou panse m ka kite l osi fasil konsa? Oh non jamè mwen pap janm kite Jonas pou ou ok paske mwen marye avèl deja se vre ke m renmen w men m paka prefere w ke Jonas Dave. Fòm di w sa non. Non e pa sa. Non se serye. Dave lè m tap soufri a se Jonas ki te la avèm ou pat la mwen vin rankontre w mwen vin jwenn bagay ke m pa jwenn nan mari m. Exactement. Sètadi pat ka ba ou l mwen ba ou l. Wi ou ban mwen. Wè mwen fè 1 an renmen w. M fè 1 an ap ba w lanmou. Atansyon. Ke w pat janm jwenn. Oh kounya w pot kisa w pase w atè. M pa pase l atè Dave. Men ou menm fòk ou konprann mwen tou. Fòk ou konprann ke m pap janm ka ba w pitit la. Pitit Jose. Franchman w ap fè m depale. Wè franchman pito m vire do m ale. Ke w fè sa. Paske a chak fwa m pale avè w, pale avè w pou w konprann. M pa bezwen konprann anyen. On sèl bagay m bezwen konprann. Si w vle ret a mari w la, ret a mari w la. Kòm se sa w di m, ou pap ka kite Jonas pou mwen, al ret avè l. Men pitit mwen, mwen menm m ap pran l. Ki pitit w ap pran? Ebyen pitit sa se pou ou sèlman l ye? Se mwen k manman l wi. Ou genlè bliye. Se mwen k ap pot pitit la wi. M wè w plis renmen l pase m nan. Se mwen ki bò kote l wi. Se nan senti m li soti wi. Jonas te ka ban mwen l tou. E li pa t janm ba w l dat sa? Dave sispann ok. Sispann Dave. Ke w vle, ke w pa vle, m ap pran pitit mwen ok fi. Kyèt mesye! Mesye, men kraze m mesye plan an pa pase mesye. Jan m beze zonbi la mesye, m pral fete la mesye, m poko, m poko, gade, m gen 3 moun pou m bay dyab la la, m poko, m poko jwenn, m poko jwenn moun. M al pase, m al pase sou, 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 sou tifi a la petèt li te ka ban m, li te ka fè m kado ti bway la la. M kòmanse li gen 1 toujou, men kraze m la. Plan, plan, plan an pa pase mesye. Kòm lè l vini, li mèt te di twalèt an, men sa m te fè, men sa m te fè. Twalèt an li menm, li deja konnen se yon frè. Yon frè l renmen anpil. Mwen m te di twalèt an m pa fè anyen. Twalèt ap konnen. Tonnè kraze m mesye. Mesye tonnè boule m. Fò m gon plan wi. Fò m gon plan ti nèg sa. Yon enpav li ye. Sa piti l bay di a. Sa ka travay. Li mi feray la, li mi feray la. Tonnè kraze m. Sa ka toujou nan yon vye, vye chemiz sou li. Anyen pa piti. Anyen pa piti. Si w al travay nan badja la, w al achte, w al achte vye kleren an pot ban mwen pou m fè maji. Pase pran sou li pa bon kraze m sa pa fè m fè sa konsa. E depi lè m tounen m met se premye fwa wi m wè Bondye itilize m konsa. Paske m santi Bondye te pase nan yon dimansyon tèlman wo. Bon, menm, menm, menm yon madanm m wè ki te mete nan lespri l, li te li bagay, epi m wè l te tonbe, non, sa te vrèman, vrèman byen. Frè m, m pa kache di w, mwen wè Bondye ap fè gras li, e sa fè m di w, lè w moun nan levanjil, fò w pasyan. Non, se sa. Fò w rete nan lapriyè a, e fò w mande gras a chak segonn, a chak minit. Egzakteman. Yè swa nan vèy de nwi an, frè, ou pa santi gon dam ki rive, gon reyon ki fèt. Ah, m panse mwen sèl. Ah, non, men, gon reyon ki fèt, frè. M panse mwen sèl m ap wè bagay sa wi. Bon, ou wè gon reyon yo bay? Azi, nan lè w wè, azi, ou kòmanse pale an doto lè nan. Egzakteman. Nan lè sa. Talè, talè. Li pa pale de doto. Aksyon. Wi frè, lè w wè kòmanse pale an doto lè nan, Oh, non, gon lòt bagay ki fèt, yon transfòmasyon. Frè m, frè m, e sa k fè w m di w, yon moun si w pa sèvi Jezi Kris, kisa w ap sèvi ankò? Kisa w ap sèvi? Non, kiyès w ap sèvi? Ouf! Bon, mwen menm, e sa k fè w ap wè menm kantik la di sa, mwen m met ajenou devan pisans sa, paske pisans sa twò gran. Tout glwa pou Bondye. Wi, e, non, bon remak m fè, wi, frè Mikey. On remak? Wi. Non, mwen pou toujou gen remak. Ah, non, ah. Pou toujou gen remak, frè. Se tout yon plezi pou m fè kou biblik avè w. Dakò cheri? Kisa w te retni nan sa ke m, nan devwa m te ba w fè a? M retni anpil leson ladan l. Ok. Ale, epi pou w esplike m. Dakò? Pitit mwen pral esplike m kounye a. Dakò? Ou pral fè meditasyon avèk mwen. Ok? Ou pral medite. Tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye, se nan Lespri Bondye yo sòti. Y ap sèvi pou montre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fòt. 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 Pou montre yo kijan pou yo viv byen devan Bondye. Ok. Sa di tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye li sòti. Egzakteman. Y ap sèvi, y ap sèvi pou yo ka montre verite a. Verite a, egzakteman. Ou konnen moun ki gen Lespri Bondye, si yo gen yon remak, yon zam donan, sa di yo pou fè. Gen byen kèk jou la m ap swiv la, kot lòt parèy ou a? Ah! Non, m wè kèk jou la. Wouyy, frè Nawèl, ban m di w. M wè kèk jou la m pa wè nou ansanm. Bon, ou konnen bagay yo vin prèske chanje. Ah, ok. Bon, m fè remak sa. M te gen pou m di w sa depi tann dat, wi. Men sa te pase m pa l oubli. M di w sa. Jan w pale a, sa fè yon bon bout tan vre nou prèske pa pale. E non sèlman nou prèske pa pale, e yon lè konsa nou pale. E pou m met ou klè, bagay yo tèlman vin anpil pou mwen tou, m te prèske pa gen tan tou. E misye tou, li te deplase, Bondye te ba l misyon pou l t ale e Bwa Plezi, nan yon zòn ki rele Bwa Plezi pou l t al e bay mesaj lan. E atravè de sa, mwen menm menm panse misye t ap vini nan maryaj mwen. Se avèk yon gran etonman misye rele m lavèy jou maryaj la pou l di m, a, bagay yo vrèman pa fasil. Sa vle di, pou jan w te close, kounye a w vle di misye pa asiste maryaj la? Non, e pa fòt li, paske ou konnen lè Bondye ba w fè yon travay, ou oblije, paske Non. mwen Pou konbat, pou konbat moun ki nan lerè. Ki nan erè yo. Egzakteman. Pou yo ka konbat moun ki nan erè yo. Egzakteman. Pou yo korije moun k ap fè fot yo. Sa vle di, ou wè, kèlkeswa moun ki gen Lespri Bondye nan li, li pa ka bay manti. Si ke l bay manti, konn se lespri dyab la k ap dirije l. Èske w wè sa? Ankò? Ann ale. K ap fè, ok. Nan lerè pou korije moun k ap fè fot, ok. Rekòmanse nèt, manmi. Non, ou mèt pran nan. Ki nan lerè pou korije moun k ap fè fot. Pou montre yo kijan pou yo viv. Pou yo viv byen devan Bondye. Egzakteman. Èske w wè? Donk, cheri m, m pa ta renmen kòmsi pou w ta nan manti. Wè si tout fwa m di w yon bagay ou ban m manti, ou p ap viv kòrèk devan Bondye non. Paske Bondye pa renmen timoun ki renmen bay manti. Aksyon. Si ou bay manti, sèke se pitit dyab ou ye. Dakò cheri? Wi manmi. Men pa yon jou, m pa ta renmen pou w ta ban m manti. Ou wè nenpòt sa ou fè, ou fè a, ki moun ki fè l? Pa diskite cheri, paske se pitit mwen ye. Men sa si mwen gen 3 gran randevou ke moun pa rate. Ok? A di ke maryaj la se youn ladann. M panse ke omwen prezans li kèlkeswa ijans, ekstrèm ijans. Li ta dwe vini. Egzakteman, prezans li ta dwe la. Men li te ban m yon vèsyon, m pa konnen si se verite, men m kwè l ap bay verite paske li te di pandan l ap vini e bandi yo te bloke wout la, li pa t ka travèse tou sa. Se rezon sa a ki fè l pa t ka vin jwenn mwen. Kanmenm, Bondye konn tout bagay, jan w di a. E se sa k fè. Bondye konn tout bagay, n ap rete nan lapriyè. Yon lòt bagay tou, atravè de kote l ye a, Ah, sa se yon lòt kote li ye? Wi, se yon lòt dimansyon li ye. Se ke atravè de jan li ap eksplike mwen, paske tou resaman nou t ap pale, e li t ap fè m konprann kèk bagay, e li menm gen vizyon pou l retounen nan bouk la ankò. M pa konn kilè, men li menm pale ansanm avèk mwen, li di m li gen pou l retounen. Oh, non, m t ap byen kontan pou ke travay, ou wè travay levanjil la? Jan nou close la la, sètadi ke, a di frè a t ap retounen ankò, nou twa la. Dife, non, dife t ap pran nan zòn nan tou. Non, non, e konsa li ye. Dife t ap pran nan zòn nan tou, wi. Nou pa tèt chaje, wè. Wè levanjil sa la, se nan zòn nan dife limen. Non, non, se sa li ye. Aprè, nan, nan, Kidonk, Analita, tout moun k ap bay manti se pitit dyab. M pa ta vle kòmsi yon jou pou ta fè erè sa, pou bay manti. Wè si ke ou bay manti, wè konesans ke ou genyen, Bondye p ap ba ou li. Li pwale, paske Bondye pa an afè avèk moun k ap bay manti. Ou konprann sa m di w la cheri? Paske yon jou m pa ta vle pou ban m manti. Dakò? Se konsa. Tout moun k ap bay manti se pitit dyab la yo ye. Se lespri dyab la k ap dirije yo. Men moun k ap bay verite, se pitit Bondye. Egzakteman cheri. M renmen w bebe. Dakò? Kontinye konsa. Lè konsa, m ap plis renmen w. Bon, Bondye an premye. L ap plis renmen w, mwen menm m ap plis renmen w. Dakò cheri? Ok? Wi manmi. Dakò cheri, ebyen ann ale non. E, ok, n a gentan kontinye demen. Dakò cheri? Wi. Ok bebe, bon a jwenn papi. Ok mon amour. Omwen gade non, franchman. Se vre ke m marye avèk Jonas. Sa ap yon bagay lèd pou m ta vin pran pitit pou Dave. Men franchman, si pitit sa te pou Dave, m t ap pran l. Ban m pa pale. Ban m rete. Alo? Jonas, pa vin pran pòz ou te sonje tande pou m ap vini avè w. Mwen la, jan w te kite m. An sa vle di Jonas? Non, tande, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen di tout sa w ap di, ok? Ou pa bezwen. Jonas, m nan mande w ti eksplikasyon. Jonas, bay vag tande, bay vag Jonas. W ap antre wi, w ap antre. Jonas ou pale twòp, kite m fè w pale kounya ok. Wi wi, m ok. Men ki kote w ye? M vle konn ki kote w ye. Kay Deborah? Jonas, wè franchman ou fè m desu de ou. Wi, Jonas, sa vle di ou konnen m ansent, m ap pote yon timoun pou ou. Nan moman sa, m panse ou t ap ban m plis atansyon. E sitou timoun nan se pou ou li ye, Jonas. Nan lè sa ou chwazi abandone m, Jonas. Non, se pa sa m te pale. Se pa ke ou abandone m. Kisa w fè la, en? Kisa w fè la, Jonas? Bon, Jonas, pran souf ou. Ou pap banm ti mo sa yo non, paske m pap pran l jodi a. Ou wè tout lasent jounen lè m nan diskisyon avè w, se sa ou toujou repete Jonas. Ou konnen pitit se pou ou epi w ap di sa? Epi w ap di sa? Wi, se moman m di w la, se lè sa ou chwazi pou banm atansyon, pa vre? Pa vre? Wi m konn sa Jonas. Wi m konn sa Jonas. Tande, bay vag tande ok, m nan pale ankò, m nan pale ankò. Aisha. Ou te la? Wi, m te la. Depi kilè ou te lage? M pa kwè depi sa. Sa k fè sa? Sa k fè sa? M Gen yon dans fanm sa k fè sa? Bon, m eksplike w. Ou pa bezwen eksplike m ankò. Kisa? M gentan tande tout bagay, ou pa bezwen eksplike m ankò. Depi w pa bezwen fache avè m. M ap ba w tout. E ki figi ankò la? M panse pou sa. Ou panse plis la te pou mwen? Ou panse plis la se pou mwen? Se sa m te panse, men fòk ou konprann mwen tou. Kilè w te panse sa? Lè m te fèk ansent la. Lè w te fèk ansent la. Kilè w vin konnen l pa pou mwen? Avan yè. Avan. M fin konnen l pa pou mwen. Dave, ou mèt padone m. Padone kisa? Dave, ou mèt padone m. Padone kisa? Se mwen ki fè erè. M te ba w tout lanmou ke m te genyen. Tout afeksyon, tout tan, tout sa yon fi te ka bezwen. Ou menm kontan pou te papa pitit mwen. Non, non. Men Dave, erè a pa sot nan mwen menm. Se pa yon relasyon m t ap fè sa. Yo te konn relasyon sa deja. Bon m di w bagay, ou mèt kalme w pale avè m. Bon m trè kalm, trè kalm. Wi, wi. Mwen te gen jwenn ak ou. E ou pa konnen ki dega k fèt nan nou. Sa ka rive mwen, ok. Bon m di ke mwen menm ak ou menm avèk Jonas, nou itilize nou menm jan. Nou itilize nou menm jan. Wi. Sa vle di m se yon jwèt pou ou. Se pa ke w te yon jwèt pou mwen. Se kisa l ye? Si w se yon jwèt pou mwen, Jonas se yon jwèt pou mwen. A m pa konnen relasyon a swa. Mwen m se yon jwèt pou ou. Non ou pa jwèt pou mwen. Se mwen te nan relasyon avè w, mwen te avèk Jonas. Sa ka rive mwen ansent, m pa konn pou kiyès. Pa gen yon fanm k ap panse pou yon nèg pa konn pou kiyès li ansent. Dave, Dave, ou panse si m te konnen m t ap vin di w sa? Ou pa kache m sa. M pa t kache w sa, m t ap di w sa. Ou t ap di m sa. M t ap di w sa, Dave. Ou pa bezwen nan diskisyon avè m. An verite, pa mwen. Dave, w ap kite m? Kijan pou m pa kite w la? Kòman sa? Ou vle m rete avèk yon fi ki ban m manti? Dave. Sitou sou pwòp gwosès. Dave, ok, ban m di w. Pou tout mizè m pase avè w, pou tout sa m fè pou yon senp ti erè ta vin kraze relasyon nou an. Yon senp ti erè? Wi, yon senp erè. E m pa ba w manti Dave. Konprann mwen, ok? Aïcha. Mwen renmen w anpil Dave. Pa kite m san. Aïcha. E pa pou dat non m ap esplike w kijan mwen ye, kijan m vle w kite kò m. Mwen menm tou Dave, mwen renmen w. Dave. Ou sot di talè a ke m t ap itilize w. Sela di ke m te yon jwèt pou ou. Non, m pa, ou pa pyès jwèt pou mwen. Se yon fason de pale. Kite m pale. Konprann mwen non. E malgre ke malgre. M te fè tout sa ki depann de mwen menm pou m ba w tout tan, tout sa ke w te bezwen. Mwen menm tou, mwen plis gen tan pou ou ke pwòp mari m Dave. Se paske mwen renmen w wi. Se pa jwèt w ap jwe. Mwen p ap jwe Dave, ok? Jis konprann sa m ap di w la. Konprann mwen. Kèlkeswa la fason, pa gen lòt fason pou fè l. Ok? Nan ki sans ou pa konprann? Nan ki sans? Sa vle di Dave, apre tout sa ki fè w. Oh wow! Dave. Tande, tande, jan w pale kòmsi se ou sèlman ki te fè sakrifis. Men m pa t janm fè sakrifis mwen menm. Ou te fè sakrifis. Non, se pa vre. Men, ok, sakrifis fanm nan fè, li kite pwòp mari l al kouche avèk yon gason. Ah, wè, e mwen menm ki oze fè sakrifis ajenou, li, mari w la te ka tire m pou sa? Li pa t ap janm ka tire w, Dave. Devan jalouzi. Fòk li ta tire m ankò. Dave, ban m di w yon bagay, tande. M ap di w yon sèl grenn bagay. Tande sa m ap di w. Pito w fini olye ke w kite m. Paske si w kite m, m fini. Aïcha, ou gen mari w deja pa vre? La ou gentan di se itilize w t ap itilize m. M pa t ap itilize w. Jis tande sa m ap di w la. Apati de jodi a m pa yon jwèt. Ok? Kòm se mari w ki te marye avè w, m te tande tout moun t ap di ke l manke w tout sa, m pa janm ret ladan tout sa l ap di. M t avè l, ban m vag. Kòm. Souple mwen. Aïcha, m pa vle fè vyolans, m pa kite m souple. Ok? Deja m la, ban m vag. E sensèman m regrèt, sensèman m regrèt ke m te renmen w nan nivo sa. Aïcha, Aïcha. M pwomèt ou ke m p ap fè w. Pa bezwen pyès pwomès. Bon, Aïcha, Aïcha, Aïcha. Silvouplè, Dave, pa kite m non. Dave, pa kite m, Dave. Aïcha. M p ap ka viv sanw non. Ou sonje tout bèl moman nou pase. Si m pa fè sa fèt mwen, Dave, silvouplè, pou mwen di w a, m mande w padon. M mande w padon 10 000 fwa, Dave, silvouplè. Konprann mwen, konprann mwen, Dave. Paske se ou sèlman ki fè m konn gou lanmou. Atansyon ou ban m jan pa ban m. E lanmou ke ou ban m tou, m p ap janm ka bliye sa, Dave. Silvouplè, m ka vin fè tout sa pitit ou la mande a. Men pa kite m, silvouplè, cheri. Sa sa w fè a, se vrèman sa k ap di. Non, m p ap pati. Cheri, pa di sa. Pa di sa, m konnen w sou chòk nan moman, men pa repete. M pa sou chòk. Paske m pran desizyon ap vin la. Non, non, pa fè sa. Pa pran desizyon, pa pran regrèt demen si Dye vle. Ok, mwen konsyan ke m fè erè a. Men silvouplè, chèche yon lòt fason. Silvouplè. M pa ka chèche lòt jan, m deja konn chèche. Silvouplè. Se pa renmen m pa fè ti bagay. Men kòm m te fè, m te fè ve m. M pa dwa janm ak yon fi m manti. Paske il sifi ke li ban m manti yon fwa, l ap refè l ankò. Dave, w ap kite m pran Dave, silvouplè. Èske ou oblije mare moun konsa? Hey! Gade, ou la toujou? Ki bò te vle m ye? Men non, non, m twouve sa absid. Kòman w fè la? Sa gen kèk tan, m te wè w t ap pase yon ti peyi. E m panse kè m p ap ban m manti, san m p ap ban m manti. Se si ke se pitit mwen. Ok? Alò, m te jis bezwen yon konfimasyon de ti pitit sa. Kòman pitit ou? W ap fè m sote? Pitit ou? Talè, talè, talè. Ou genlè bliye lè m te vin di w m te ansent, ou te menm di m se pou pastè legliz la m te ansent. Pou m ale pi lwen ou te ka menm di m konsa se pou papa m mwen ansent. Epi w vin mande m pou pitit. Ki pou pitit? Pitit sa fè tonbe. Ah! Sa sote, sa k pase w? Ah, ou konnen, m pa t atann ke ou t ap vin manyen m konsa, ou fè w pa rele m. Mezanmi sèlman, sa k pase w la e bò lwen? M pa lwen non. Ah, mwen menm jan w la w sote w kontan wi. Mezanmi sèm nan, se pa lòt m ap chèche w non. M al lakay ou pa ka wè w, menm mari w m pa wè, sa k pase? Ah, mwen jwenn ak sa menm jan. Jwenn ak sa la. Se vre? Pase m pase lòt bò a m pa wè nou. Wi, li pa la. Epi, nan moman sa m gen kèk ti bagay m ap jere ki fè ke w pa wè pitit la. Pase, wè la, m p ap ba w manti, wè w te bon bagay pou ou pa janm di m bagay la, jodi a ou prèske fini. Kisa l ye? Sekrè a. Rap ou t ap pale avè m. Bon, m di w yon bagay. Ou pa janm bliye? M pa janm bliye mwen menm. Mwen menm Geraldine m pa janm bliye. Se pa anyen serye li ye non. Sof yon bagay, yon bagay, bay, bay, mini, m te vle. Bon, men lè m vin konfime sa m te panse a se pa t vre, m tou bay vag. E dayè pa bliye m te gentan di l. Pitit, byen ke w di m konsa ke w te wè m avèk yon pitit. Pitit ou te wè nan men m nan se pitit mari m nan li ye, ou pa konnen m marye? Pitit mari m nan ke li ye. Èske se jan de konpòteman jan w t ap mennen vi w oparavan ki fè m te doute de sa? Ok? Alò, m te sou le chòk, m te di dèyè gèt li. pa t sipoze di. Se pa pou san rezon pou konplis mwen pou leve ba yon lòt moun, pou di ke wi, ou te marye. Sa gade m ou te marye. Marye w, maryaj ou pa dwe fè. Ok? So, ou bezwen vrèman sètifye, ou bezwen nan bouch ou, si se pitit. Li pa pitit ou, li se pitit mesye marye m nan, paske pitit ou a te tonbe. Pitit mwen an te tonbe. Wi. Sonje ke papa m te toujou di m, pitit pa m pa ka tonbe. Toutan se pa mwen ki ka deside. M p ap pran nan fab sa a. M p ap pran nan pawòl sa a. Ok? Men, se, kòman m te ka di sa? Se yon fent li te ye, lè w te di pitit la pa t pou ou a oubyen se mechanste w te vle m fè? Hein? Hein? Yon mechanste w te vle fè m? Le passé, M pa wè pou ki rezon. Ok, kisa w bezwen de mwen? Ou bezwen pou m met ajenou, pou m mande padon? M pa bezwen anyen nan men w, mwen marye. M gon moun k ap okipe pitit ou an te tonbe, se sa m di w. Men se pa sa li ye, ok? Se sa ki ye. M pa gen kache, m pa kache anyen cheri. Kache non. E pa besti m ye, zanmi m ye. Kache non, wè lòt jou m al lakay nou, m pa wè nou. M pa wè nou, m ap chèche wè avèk nou pou m konn sa k ap pase paske m pa konprann nou. Wè m apèn parèt la a wi, m annik salye w la, m tande w pa ka tande, lè m manyen w ou sote. M pa t panse si w t ap manyen m konsa, paske m t ap gen dout ap bagay. M pa t m te gen kèk bagay m te pral poze, ebyen se sa yo fin fè m ap reflechi, ebyen m pa t wè lè w t ap vini an, m pa t panse kòmsi si te di m se manyen w t ap manyen m, se sa k fè m sote a. Se pa anyen ankò. Alò sa ou anfòm? Sa ou konnen mwen la m poze, m ap gade ou menm. Ah, mwen se cheri. Epi, byen vwala. Bon, m pral legliz an. Ou pral legliz? Yes, pou m di w bagay. Sa k mete m. Sa vle di mwen pa okouran bagay sa. Sa k mete m la, se nan tèt mwen se. Sa k mete m la, se mwen pa okouran. Ki bagay ou pa okouran? Depi m legliz ou pa ale. M te di m te gen bagay m t ap jere, epi m gen bagay m ap jere. M panse ke w ap konprann sa pi devan. M pa swete sa. Se sa m di w! Paske m pa p pran pawòl sa. Dayè, daprè sous pa m ki te konn di m sa. Ok? M konn byen byen pitit mwen. But m pa vin kanpe la a pou panse ke mwen bezwen retounen refleri si m ka di w retounen ansanm ankò paske nou te konn marye tout sa. Se pa sa ki bagay. Sa ki enpòtan pou mwen la aktyèlman, se pitit mwen an k ap leve pa yon lòt gason. Alò ke m ta byen renmen wè misye, pou m remèsye l pou mwen, tout tan sa a, de lanmou sa a ba pitit mwen an, li ba sa, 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 ok, petèt si l mande m yon rekonpans, m pa konnen m ka ba l. Men m bezwen kwè pitit mwen. Lanmou pitit mwen te bezwen an, m bezwen ba li l. Lanmou papa l te bezwen an, m panse ke li pa ase ta pou ba li. Talè, ki lanmou w ta pral ofri l? Ke janm wè bòpè l? Ki lanmou w ta pral. Pa gen pale. M di w sa, lanati ap fè travay li. Ok? Kounye a, daprè bouch ou, daprè jan ou konpòte w devan m la, m gentan konnen se m pa bezwen konplis ankò. Bye Jesse. I gave you all my love at night, but you left me alone to fight. Now I'm crying in the pouring rain. Paske ou konnen besti m ye, tout bagay fò pale la. Konprann? Wi, se atansyon. Donk, cheri a, m te kontan wè w, wi. Wi, wè m di wè w la, wi, ebyen ann ale cheri. Depi m pran kou la, nan 3 kon. Manje jaden an ban mwen. Manje jaden an ban mwen. M al lakay la m pa wè nou. Sa w gen w ap fè figi w make 20 jen katafou konsa? Kiyès ki bezwen gen nan jaden? Non, si m pa wè nou lakay la, m oblije vini. Men ki pwoblèm ou? Ou gen twalèt? Avèk. Nelson, èske w gen twalèt? Avèk 2 moun mwen kontre m pa. Ah, ki 2 fwa pale m nan la? Pa pale m de moun sa. Wi. Kounya li mande. Non, men, pou byen pito, fò tande. Dev kisa pale m nan la? Fò tande, se Dev li di w. La pale m de nonm ou ko ak cheve a, m pa ladann non. Wi, li, ou konnen, aprè 5 an kèlke mwa, li vin mande m pou pitit la, pou pitit li, e ou te di pitit la pa t pou ou. Li vin mande pou pitit la? Wi, li mande m pou pitit la. Oh, li bezwen pitit li de tout fason l ap vini lòt bò a pou l vin kraze. Pou l vin brize. Pou l vin brize kisa? Tanpri mache lakay la. Pran pitit la. Nou fè yon ti deplase. Nou mèt ale andeyò. Kite m nan kay la mwen pou m koze avèk li. Ann ale cheri. Non, non, Ana, Ana. Li di l ap vin kote nou an. Li mal grimase avè l. M pa lese fini. Non, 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 non. Si l mande, si l, tande, tande, tande. Ana, li ka fè m bare tèt li. Li te gen la resèt pou li la, anfèt, dizon, e lòt li gaye aprè l, wi. Si pitit sa se pitit Dave li ye, se pou l ba li l, wi. Men pa ki fè m di l pa. Li sipoze ba li l, wi. Ki fè m di l. Ana. Ana, e pa, e pa, e pa. Non, non, se pa lè Non, se pa lè manman. Sa w pèmèt ou di la? Sa w fè dyòl ou di la? Ana, Ana, e gason m ye wi, Ana. Ana, e gason m ye wi, Ana. E Ana konnen tout menm la. Ana. Nou prèske nan cho kisa? Nan cho kisa? Nou prèske pran nan cho. Talè, talè, sa w fè dyòl ou di la? Kiyès k ap pran nan cho? Nan ki cho m ap pran an? Dave te okipe yon pitit. Ah, ou te byen konnen pitit sa. Èske Dave te fout met yon pitit la? Ou te byen konnen pitit sa, e pitit Dave te ye. Wè ou fè dyòl ou, èske Dave te okipe yon pitit? Ah, paske l pa Dave pa fout okipe yon pitit? Hein? Dave pa konn manje, li pa konn akouchman, li pa konn anyen. Epi kounye a w pale m de pitit de Dave. Ay, men paske Gaya te pran pitit ay. Man, fon ti kalme m bay pè. Ti analize. Kalme kisa? Si vin kisa? Hey, fi mwen! Men sèlman si Dave pran pitit la, l ap dedomaje, l ap dedomaje patnè a wi. Frè, frè legliz la ap dedomaje l wi. Paske e sèl. Non, se sa, se sa, se sa. Dave sipoze dedomaje li, men pitit sa pitit Dave li ye. Gade kò w, avan, a, wè si m te jwenn yon bagay la, m t ap pran frèt pikan sa la. An verite, m t ap souflete w avèk frèt pikan byen souflete m. Pito, lè nou t ap pase nan boul grenn mwen pito. Ou gen dyare kisa? Ban m di w, ey! Dèlse, w ap kanpe fanm, w ap kanpe djanm. Pitit ou se ou ki te okipe. Pitit ou se ou ki te fè pitit ou sou kabann lopital, ou t ap pase mizè avèk pitit ou. Ou marye avèk mari w, kounye a w ap di Dave konsa, dèyè mòn gen mòn se moun ki ladan l. Gras a Dye, ou gen yon manman. Jan w wè li a la gen yon grenn zanno ka òfèv, tout moun gen yon grenn zanno ka òfèv, mwen grenn zanno m nan li la l pwisan. M prè, m bon nan zam, m bon nan ve, W ap preche m bon nan kout poud, m bon nan tout sa. Di manman w gen a se konsa l ye. W ap preche vyolans. E di Dave konsa. Mwen m pa kanpe nan kan mwen. Di l konsa. M prè pou m bwè yon tas kafe anmè ansanm avèk li tonnè kraze m. Ou gen sa m di w? Bay Dave nouvèl la pou mwen. Si li pa t gen yon pitit nan lakou a. Non, se pa posib, pa posib, pa posib pou mwen. Ebyen Dave se nan plan nou.